Maestro a pa konn sa l ap pale a paske lè yo te met British deyò nan Zenglen m pa t ladann. Se sa m t ap eksplike. E m ap eksplike lè sa a m te vin jwenn Zenglen. M te vin jwenn Zenglen k ap jwe la rezèv. Lè sa a maestro a, epòk sa a maestro a pa t nan Zenglen, maestro a potko, maestro a pa t nan Zenglen. Li pa t maestro, li pa t ekip maestro a, Richie pa t nan Zenglen lè sa a. Lè sa a misye pa t nan Zenglen. Lè sa a Zenglen, Zenglen, lè sa a se te, m vini la rezèv, m wè se te Zenglen. Zenglen m te wè, British, yon pakèt lòt nèg, Elo, yon pakèt lòt nèg, m pa sonje nèg yo, men m gon nèg m te toujou renmen, Zagalo, gon Gista, bon flannè, ou konprann? Yeah, Ali te la, bagay sa yo, ou konprann? Aborijèn, ou konprann? Ali Aborijèn. Yo non. Gracia, ou pa ka lage l konsa, monchè. E pa vre, pa fè sa. Kon ou k mete l, se ou k mete l, se ou k al lage l dirèk. Se ou k al lage l dirèk. Non, ou pa ka fè l konsa. Se ou k al lage l dirèk. Jan mwen Maestro ap bay look semèn sa bagay move wi, fashion wi. Se pa, se, Mwen Maestro ap bay look bagay move wi. Ay Versace bagay move. Bon, wi, nòmal. Se sa m, bon, nòmal, monchè. Pou ti nèg yo ap abiye nan granmoun, menn. Ou ap fè la 18, 20 an e nan granmoun nèg yo ap fè la 45, 50 an. Ou frape fò, menn. Ou frape nèg yo twò fò. Ah, biza, men se pa, se pa. Oh. Non, se jèn maestro a, maestro a move, papa. Oh, ann ale. Ok, antouka, Gracia, ann ale. Yes, sir. Maestro Richie di ke Zenglen fè anpil bèl albòm avèk Gracia Delva, tankou albòm Easy Konpa, Do It Right, Let This Groove, nou fè anpil bèl albòm, men akoz de Gracia Delva, Zenglen pa twò benefisye anyen. Si n pa t benefisye yon bagay se akoz de ou menm. Sa w ka di de sa? Se akoz de ou paske ou te yon ti jan dezòd ki koz Zenglen pa t twò benefisye sou albòm oubyen sou tout bagay ke yo te fè nan biznis lan. Yo fè anpil bagay vre nou t ap site men yo pa t ka benefisye twòp bagay akoz de ou. Sa w ka di de sa menn? Ok, dezòd. Kisa ki dezòd? Ki dezòd pou yon mizisyen fè pou anpeche yon djaz fè bèl bagay? Se lè djaz la bezwen jwe ou pa ka jwe. Ou sou ou pa ka chante. Se lè djaz la bezwen jwe ou pa ka jwe. Se lè y ap chache w, w ap trip. Se sa ki dezòd. Se djaz la bezwen pou al jwe la. Èske se de sa maestro ap pale? Ki dezòd? Men sa dezòd maestro ap pale a, ki dezòd ou mwen konprann maestro ap pale pou nou wè si se dezòd. N ap fè, aswè n ap fè l tèt frèt, nou p ap fè l, nou p ap fè l, nou p ap fè l, nou p ap, wè, wè, n ap fè l tèt frèt. N ap gade l byen saj. N ap gade l, n ap gade l saj, nou p ap kouri. Se, men kijan moun dezòd, wè di ki dezòd maestro ap pale. Dezòd, dezòd kisa? Paske lè m vwayaje, paske dezòd, dezòd maestro a pale a, se dezòd maestro a pale, de dezòd ke lè m vwayaje, ak djaz la gen pwoblèm. Ki dezòd? Kisa k dezòd la? Ki dezòd ke m te konn fè? Kisa k dezòd? Sa m te anpeche djaz la fè? Sa misye repwoche m? Èske, èske m te, èske yon lè m vin nan djaz la deja, m ale m pa ka chante? M sot tonbe sou stage la m pa ka chante? Èske yon lè deja m vin nan djaz la ap chache m pou yo jwe m pa vini? Èske yon lè deja m pa se sa k dezòd la? Se animatè a ki te sipoze mande misye ki dezòd Gracia te fè ki koz sa pa t m wè. M panse sa te vrèman enpòtan misye te mande. Bon, sa mwen, sa mwen menm ki dezòd. Fò m, nèg a just di w dezòd pou dezòd. Se yon bon animatè. Bon, madam Boudiou la, se misye, misye gen dwa pa t poze kesyon, men kanmenm, fò m di w ke se yon trè bon animatè. E dayè, tout moun wè misye fè gon fason misye ye, misye gon jan, misye clean, misye nòmal. Èske w konprann sa m vle di w la? E misye ap fè de bon refleksyon, jèn gason, flannè, ou konprann sa m vle di w la? Yeah. Sa vle di ke misye gen dwa, misye gen dwa, misye gen dwa, misye gen dwa gen fòm, misye gen dwa gen estrateji pa l, ou konprann? Yeah. Misye gen dwa gen estrateji pa l tou ki fè li pa t, ki fè l pa t, ki fè l pa t poze misye kesyon an tou, ou konprann? Misye rèd, misye rèd. Men grenn nèg k ap eseye fè makwa, Misye rèd. Mwen, ou konnen mwen, m son, m se grenn animatè atis ki gen nan HMI la, man. Yeah. Yeah, w ap di, ou di l Jenya, m konprann ou. Sa vle di ke, ki dezòd? Fò misye ta eksplike dezòd la. Jan misye eksplike dezòd la. Pou m gen yon m ap mande l ki dezòd. M ap mande l paske. Paske jan moun konprann, paske jan moun konprann li, jan moun konprann li menm, jan m konprann li, misye eksplike dezòd la. Misye pale de vwayaje, misye pale de lè m gen pwoblèm. Men misye di tou, Gracia, misye di tou, se sèl ou menm e Brutus avèk Belann Jòj wi k konnen ke ou pa t gen papye lè w t ap vwayaje avèk Zenglen. Rès ekip Zenglen pa t konn bagay sa non, ke afè ou pa t gen papye a. Se ou menm, Belann Jòj, Brutus ki konnen w pa t gen papye. Lè l mande w kòman tout bagay, ou di tout bagay oke. Maestro, ban m eksplike w yon bagay. Ok. Ou wè, gade, ou wè sa misye di? Ann ap tann non. Maestro, konpozitè, aranjè, Maestro, konpozitè. Nan ki djaz on nèg ap maestro, li konpozitè, li aranjè, li gen look Richie, li gen stil Richie, li gen enfliyans Richie, li konn pale tankou Richie, li fò tankou Richie. Epi pou yon djaz ta pral desann Ayiti, pral fè 40 kontra, epi pou chantè a al devan djaz la, li prale, epi menm si li pa patisipe nan reyinyon, menm si li pa konnen, pou l pa konn sa k ap pase anndan management djaz la. Kòman w konprann sa? Non, bon, m panse sa yon ti jan wrong, wi. Fò nou, fò nou tèt poze. Fò nou tèt poze. Kòman misye, tande, tande, kòman? An nou tèt poze. An nou tèt poze. An nou tèt poze. An nou tèt poze nèt. Se kesyon n ap poze. Men èske se pa paske ou menm a misye pa t gen yon trè bon relasyon ki koz, m pa konnen. Men, malgre sa tou, misye te gen trè bon relasyon avèk Belann, ta oze, tande, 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 kòman, tande, kòman Belann, tande, kòman Belann Jòj ta ka oze pran 40 kontra, desann vin ap pran kontra san misye, li pa gen, li pa jwenn, li pa jwenn favè nan men Richie, nan men Brutus pou misye deside fè l. Ok, ok. Enben. Non, misye pa t ap ka fè l. Tande, paske misye pa t ap ka fè l. Sa vle di ke si misye pa ka di ke misye mande m si tout bagay ok. Misye mande m si tout bagay ok. Yes, tout bagay ok. Swivan demach ke manadjè a fè a. Se manadjè a, si se manadjè a k ap fè tout bagay, se Zenglen k ap regle tout afè m. Se Belann Jòj, se Brutus k ap regle tout bagay. Si Richie di l mande m, lè Richie di l mande m, si tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Paske se Belann k ap konnen, m konnen misye konn tout bagay. Ok. Ok, ok. Ou konprann kote m ye, ou konprann kote m ye avè w la? M ap swiv ou, m ap swiv. Men, men, men. Mwen, Tchouko. Se ke pa. Mwen t ale. Avèk li, avèk mouche ak yon paspò ameriken. Pou Zenglen gen 2 nèg kap pati, gen 2 paspò ameriken kap pati nan Zenglen pou Richie, Richie pa okouran. Ok. Misye pat nan djaz la menm. Kiyès ki te gen paspò? Ou menm ak kiyès ki te gen paspò ameriken? Mwen menm, mwen menm, mwen menm avèk yon lòt nèg nan djaz la, lè sa. Non, men, Gracia, talè, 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 talè. Ou te gen paspò ameriken, e men kisa ki vin koz ke vin rive yon lè ou vin pa ka vwayaje? Se map, sa Zenglen, se sa map, se sa m di w, sa Zenglen te ban m. Oh, ok, ok. Se sa map di w, lè map pale w, fò nou pa pran bagay, fò nou pa pran bagay yo, fò nou pran bagay yo avèk, avèk, avèk etap. Pa voye moute, map chèche. Fò nou pa voye moute. Fò ann chache konprann. Tande. Mwen, Zenglen, pou Zenglen, misye di m si tout bagay ok. Wi, se sa w di m, ou di m sa k pa Zenglen pral fè yon bagay. Misye di m tèlman dezòd, m kraze bagay la. Kisa misye bay kòm agiman? Kòm agiman, èske lè yo pral pati, se, aya, Atis la eske tout bagay anfòm m di wi tout bagay ok. Sa misye bay kòm agiman. Kounye a mwen menm m ap fè yon lòt ann fè yon refleksyon ansanm avèk nou nou k ap. Anndan djaz la, nou chak gen paspò ameriken nou pral pati sou yon lòt non epi pou Richie pa konnen anndan djaz la. Ok. Men se sa m ap di w, gon bagay ki te wrong Gracia. Jan m te, yo, m pa, m jis pa konprann sa mwen menm. M jis pa konprann, paske mwen menm m pa t yon nèg ki te nan, m pa t yon nèg ki te nan fèzè, m pa t yon nèg ki te konn sa k ap pase nan djaz la. M se yon nèk se yon grenn bagay m konnen, m vin chante, m konnen Belon Georges se li k ap jere tout afè m. Pa bliye m moute Miami, m moute fè, mwen menm m pa, m pa gen frè, m pa gen sè, m pa gen tonton, m pa gen matant, m pa gen marenn, ou konprann, se mwen ak manman m gen. M moute Miami, so Belon se manadjè m, m mete tout lavi m, tout lavi m nan men Zenglen. Ou konprann, m mete tout bagay mwen, se yo k ap mennen, dayè m fèk sot Ayiti, lè m vini, epi tou m jèn gason tou, m jèn gason, m nan ventèn mwen, ou konprann, èl di, sa m bezwen, sa m bezwen, sa m bezwen, sa m bezwen, brother, m bezwen sipèsta. Ou konprann, prizon vini, m pral nan prizon, paske se te rèv mwen pou m te sipèsta. Ou konprann, desepsyon, m ap pran desepsyon, whatever sa k te vini, m t ap pran l. Ou konprann, paske pou rèv mwen. Epi san. Sakrifis, paske se yon gwo sakrifis li ye. Paske pou yon fwa, lè w di lezòt, pou yon fwa, m pa janm gen pwoblèm Ozetazini pandan tan avèk kesyon vwayaje, nan vin wè fanmi m, vin wè pèsonèlman. M fè tout tan m Ozetazini, depi m ap vwayaje se avèk Zenglen. E pwoblèm mwen kòmanse depi lè, ou konprann, depi premye vwayaj mwen avèk Zenglen. Paske lè sa a tou mwen menm, Blan. Se konnen m pa konnen, m vin konnen aprè. Nèg yo pran kontra yo, epi yo vin egzije nèg yo fò m la. Pou nèg yo, pou nèg yo, pou nèg yo, alepòk, nèg yo panse yo, petèt, yo te kab ka vini, epi gen pwomotè ki egzije fò m te la. Men mwen menm tou, m pa t menm konnen sa m te fè tou, m pa t menm konnen kòmsi yo, se kòmsi m ta di w si m pa t la, m te pè. M te pè pèdi plas mwen menm, m te vin devan le fait accompli, frè. Ok, ok, ok. Se lè w ap eksplike m la, nenpòt sa w renmen w riske w pou li. Epi se fini, se chwa m, se kwa m, m di sa deja, m pa ba moun responsablite. Yeah. Ok. Se chwa m, se kwa m, m pa ba moun pote responsablite m, men sepandan, pandan m pa ba moun responsablite m nan, pandan m pran chaj mwen tou, m p ap dakò tou pou pran sakrifis mwen pou trete l de lòt bagay. Gracia, ban m mande w sa a, pou listwa, pou laverite. Bon, m pa konnen, m ta renmen w reponn, men m pa pral mete zam nan anba kou w pou w reponn. Pou listwa, pou laverite, m ta renmen w di fanatik show sa a, fanatik Gracia Delva yo, ki rezon ki koz, vrè rezon ki koz Gracia Delva, Mass Konpa, Aya, pa ka moute Etazini, oubyen ou pa t ka kontinye avèk Zenglen. Vrè rezon an menm. Bon, vrè rezon ki koz m pa ka monte Etazini, vrè rezon an paske m t ap viv Ozetazini epi m vin Ayiti. Paske m gen pwoblèm imigrasyon. E paspò ameriken sa w di w te genyen an? Ou konnen mwen m pa twò konn bagay sa yo, sa fè m ap poze kesyon sa. Non, men se sa m di w sa, se tout, se tout, se tout sa ki koze pwoblèm. Se tout sa ki koze pwoblèm. Ah, ok. Sa se dechaj yo, se tout sa ki koze pwoblèm. M pa bezwen opine sou li, m gentan wè sa w vle di. Ok, ok, m gentan wè sa w vle di. Non, se pa menm sa, se de detay ki pa pral itil. Se ke si m te nan paspò ameriken, an 2000, lè m ap tounen nan, lè m ap tounen, ki lè m ap tounen, Miami, arete m, m sòti, lè m sòti ankò, m repati ankò, m al a Pari a nèg yo pwoblèm, ou konprann, hey. Ok, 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 ok. Jodi a, ou te jèn epi ou te renmen djaz ou, ou t ap fè yon bagay ke w renmen. Donk, hey, kes mwen pa t pi. Ok. Men, ann ale, ann ale, Gracia. E, mizik Our Love Is Forever, ke Virgil entèvyouwe ke talè, ou di ke se mizik ke ou travay ansanm avèk Nickenson Prud'homme. Lòt jou, maestro a di non, se li menm avèk Nicky ki travay mizik la. Ok, ou te gen ide a, men se li a Nicky ki travay mizik la, epi yo chwazi ba w kredi mizik sa a. Kisa w ka di nou sou sa? M ap reponn ou klè sou sa maestro a di. Maestro a klè nan sa l di a. Maestro a reponn li. Maestro a di, maestro a pa di, maestro a di l sa l di a. Se fache l fache jan l ap di l la ki fè nou manke konprann li. Li ka fache nan fason li fache, nan ton l di l la petèt li fache. Men misye di ide. Nan kèlkeswa pwojè gen sa ki sa kon ide. Sa kon pwojè. Bon pwojè san ide. Yeah, se ide a, yeah, yeah. Ah, maestro a, li jis di li fache. Li ta petèt te fache. Non, poukisa l oblije fache? Poukisa l oblije fache? Petèt, jodi a, mwen ide. Kèlkeswa nivo ou vle minimize kredi ou bay la, listen, kèlkeswa nivo ou vle minimize kredi ou bay la, mwen se tout ide merite kredi. Ok, ok. E sa ki fè, e men, ou sa fè ou sot pale de peyi a, de tout bagay sa yo toujou. Men ou pa ka gon peyi san ide, ou pa ka fè anyen san ide. Ide se yon bagay ki enpòtan. Mwen di w konprann. Wè, wè, la, m reponn ou sa kounya m pral, kounya m pral ba w istwa. Ok, ann ale. M di w ide a pou m montre w ke, e, ke pou m montre w men ki istwa. Ki sa? Ou la? Maestro a. Kòman Our Love Is Forever fèt? Bon, mwen, kòm maestro a pale de ide, se kòm maestro a rele l ide. Ok. M ap toujou respekte paske se yon maestro ki di ide a. Mwen oblije respekte sa l di a. Men m ap eksplike fè a, moun ka konprann li. Ou konprann? N ap fè dezyèm albòm, 5 kontinan. Albòm Do It Right. N ap bay dancehall, n ap avanse. Lè n ap jwe, lè m nan studio nan 5 kontinan, epi pandan m nan studio a, gen Lewòp la, Lazi, Lamerik, Lafrik, epi m di maestro a, ban m fè Lewòp la non, Lazi a Lafrik, paske konnen mwen m chante sou 7 etan, m tankou, mwen se lisanti an chèlbè, kòmsi, tankou, e loseyani an, e ou konnen oseyani an bagay tòf li ye nèt, ou konprann sa m vle di w lan? M di kèt, ou konnen m pran chaj flannè femèl la deja, ou konprann? M pral pran chaj sosyete tan m nan, èske w konprann sa m vle di w lan? Paske lè w chante mizik lan, tande brother, men lè w chante mizik lan, fò w pran yon chaj. Se sa, nòmal. Sa fè dezòd, m pa gen pwoblèm dezòd. M pa gen pwoblèm mwen rele m dezòd. Paske lè m chante yon mizik tankou 5 dwèt, lè m aksepte chante yon mizik alepòk tankou Flannè Femèl, se paske lakay mwen, mwen jan dekòlte, paske m aksepte pran yon chaj. ki pral sanble avè m. Mizik tankou Sosyete Tan m. L ap swiv menm jan BS Production, menm jan Love Biz, men Sosyete Tan m ap swiv mwen tou kòm mizik. Èske w konprann? Kòm chantè ki chante l la. Ou konprann? Ki t ap ekri mizik yo, ou pa t ap ban m chante. Mwen di, misye brother, m pa gen pwoblèm. Mwen menm tou, m kanpe, m p ap chante albòm nan ankò si m pa gen yon mizik lòt. Misye di m, li menm tou, se sa k fè m gen yon mo misye di nan menm bagay sa, misye pale de kontras pou moun yo konprann e pou moun ki lisid, jan misye te mande pou moun yo lisid lan. E m ta swete ke moun yo byen lisid vrèman. Nan sa misye te di an, misye menm di, li menm tou li p ap konpoze ankò. Paske li fin konpoze tou, li pa nan pwodiksyon ankò. Mwen di misye anfòm, de twa jou pase, epi m gon feeling, yon aswè, epi m di, mwen ta renmen pran yon ti tan pou m eksplike jan m pran feeling lan. Epi m al tcheke Anik, m kòmanse mizik lan, m bay mizik lan, mwen menm, m pa konpozitè, m pa janm vann tèt mwen konpozitè, m pa ka vin goumen pou konpoze mizik. Ou konprann sa m vle di w lan? Men men sepandan, m gentan pa ka ranje mizik konpoze, men m konpoze. Ok. Konpoze anpil mizik, men m pa vann tèt mwen kòm konpozitè. Ok? M di, se feeling sa m gen, ni ki sequence, ni ki sa li. E se lè sa, kòm maestro a, se li ki te responsab pwodiksyon. Misye te di l pa t ap travay ankò. Pou mizik la al sou albòm nan, misye oblije met touche sou li paske se li ki responsab. Misye pran mizik lan, misye aranje l, misye met pawòl ladan l, misye fè mizik lan bèl, misye mete bote nan mizik lan, misye fè, misye mete tout sa l genyen, misye ranje mizik lan, byen ranje kòm maestro. Èske w konprann? Misye aranje mizik lan. Misye aranje mizik lan, men mizik lan, ide mizik lan, jan misye di an, espri mizik lan, jan misye di an, pou mizik lan te kòmanse, se mwen ki te kòmanse l avèk Nick. Ok, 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 ok. Èske w konprann? Sa vle di, misye pa wrong nan repons li te bay la. Kisa gen? Misye pa wrong, misye pa t wrong nan repons ke l te bay sou mizik sa. Non, non, misye, non, kounye a, misye wrong. Misye pa ka di yo ban m, sa vle di, yo pa ka fè w kado menm pou, menm pou ta yon ide. Ok. Ok, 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 ok. Ok. Bon bagay. Men, dènye bagay mwen vin mande. Menm ide a fò respekte ide, men yo pa fè ban m kliyan fè m gade pa pou. E tankou sa sèlman ki bagay la. Se kado, se tankou ou ban mwen l, ou pa ka, ou konprann? Ou pa, paske ide se yon bagay ki enpòtan, fò pa minimize ide. Non, ide a vrèman enpòtan. Non bagay. Ide se yon bagay ki enpòtan. On kredi ke w bay pou yon ide yon nèg ba w, pou yon ide yon bagay, epi moun nan ba w kredi a, li pa ba w move kredi non. Se yon kredi ki byen, byen, byen merite. Yeah. Yeah. M panse ke, m panse, konesan Maestro Richie, yeah, se yon nèg ki entelijan. E misye gen anpil respè pou ou tou, jan ke ou genyen l lan. M pa konnen, jan m te kòmanse m di w li, ou menm tou ou di w pa konnen kisa ki alimante pwoblèm ou a Maestro a. M panse, pou mwen menm, m just pa renmen l. M p ap ba w manti, paske gen anpil bagay Richie ak Gracia ka fè. Gade nou wè kisa n fè nan Remele Spicy la li a. Gen anpil bagay nou te ka fè toujou la. Men m pa vle tankou. Yeah, m pa vle tankou, yo, pou n ap okipe fanatik oubyen de moun ki nan medya k ap eseye mete n fas a fas, men. Si gon antesedan ou menm avèk Maestro a n ka jere, m panse l t ap pi bon, men. Ke, m pa konnen yon lè kote w kwaze Maestro a, men, nou pale, mesye, sa k Richie oubyen Gracia yo. Tande, tande, brother, tande, brother, tande, tande, brother, tande, brother, tande, brother. Kèlkeswa kote m wè Maestro a, kèlkeswa kote m wè Maestro a, m ap toujou salye Maestro a. Se Maestro a, si Maestro a reponn, Maestro a gen dwa pa reponn. Toujou gen respè Maestro a. Jiskaprezan, w ap tande m, tout moun ap tande m jiskaprezan. M pa janm on fwa ni derespekte, di on bagay, ni minimize Maestro a nan sa mwen m di. Senpleman, mwen gen pou m, se Maestro a, mwen sot di sa toutalè a, li nan yon emisyon, ok, emisyon kote ke li di de bagay ki enpòtan, se de bagay apre 20 tan jodi a nou kontinye ap viv, m pa ka kite pou Maestro a fè yon manti sou mwen, ke li pou l di yo mete m deyò nan djaz e m pa t nan djaz, ke pou l di ke zo. Misye ka te bliye, li ka te bliye, wi, konnen. Bon, bon, ou konprann, plim poul la. Plim, non, bagay plim, ki, kòman plim poul la? M konnen moun ki netwaye zòrèy yo a plim poul. Sa w vle di, Gracia? Kòman bagay plim poul? Fò w ap pale, pale. M konnen se zòrèy dèfwa gen moun, granmoun yo konn netwaye zòrèy a plim poul. Sa k pase? Kòman plim poul la, Gracia, man? Epi maestro a di, m aprann maestro a, maestro a di, maestro a di, sèl pwoblèm li gen avè m, li gen pwoblèm slogan. But men m pa t konnen kòmsi, men si m te konnen m t ap fè yon slogan tout jan menm jan. Epi m vin tonbe nan jan era Richie, ti nan jwèt mwen Klass, ti nan jwèt li t ap Zenglen, ou konprann, m pa t ap kapab, ou konprann. Èske, ok, talè, èske si w te nan Zenglen toujou oubyen w te nan Klass, ou pa t ap dakò misye ap di bagay sa a? Èske w pa t ap dakò l ou menm? Non, m pa t ap dakò l. Misye t ap gen wòl li, m t ap gen wòl li. M pa t ap dakò m pral fè yon show, m pa t ap dakò pou gen 2 show. Se yon show. M pa t ap dakò, m pa t ap dakò pa egzanp dènye show misye fè a, epi chantè a ap antre nan machin, misye ap sòti anlè nan yon kòd. M pa t ap dakò l. Li eseye li vin 2 show, vin gen 2 fokis. Se sa, maestro ap di bagay la, epi maestro ap di, ap montre egoyis, maestro ap montre men sa m te genyen, epi w ap prale jis yon bagay kounye a w ap montre, epi maestro a pa menm wè sa. Ou konprann sa m di w lan? Maestro a, maestro a, pwoblèm ke m te gen a maestro a, men ke m pa gen pwoblèm, men m pa t ap dakò vrèman maestro, m pa t ap janm dakò. Ok, ok, ok. Men m panse ke ansanm nou te ka fè yon bèl show. Si se ou menm avèk Richie, lè w fin pran Konpozitè, ou batè, ou aranjè. Tande, tande frè, tande, mwen m di w, mwen m di w mwen menm.